Zanmi nou yo, kòman nou ye? Donk, videyo nou gen pou jodi an, se konbyen kay peye nan Brezil. Ta renmen konnen konbyen kay peye nan Brezil, rete swiv avèk mwen. Donk, kesyon konbyen kay peye nan Brezil, se pou reponn avèk kesyon ke zanmi nou yo, yo kominike nou, yo bezwen konnen konbyen kay peye nan Brezil. Donk, ou menm ki poze kesyon sa a, donk kapab mande kesyon sa a, donk kounye a la n ap reponn ou. Nou pral reponn ou yon fason, ou menm ki nan Brezil tou, k ap tande nou, ou konnen, nan chak tout peyi, bagay yo kòman yo fèt. Donk, nòmalman, kesyon konbyen kay peye nan Brezil, li varye. Paske tou depan de ki tip de kay ou bezwen e ki kote, nan ki zòn w ap fèmen kay la. Men si n ap pale nan sans komen, oubyen nan sans jeneral, nou kapab di, donk, nan kòb pou peye yon kay, nòmalman, kay la, gen kay ki peye avèk dlo, gen kay ki peye ak kouran a dlo, gen kay ki tou gen entènèt ladan l tou. Donk, tou depan de antann ou avèk mèt kay la. Men, nou pral ba w yon de, kòm m te ka di a, de baz, e ou kapab evalye, ok? Donk, pa egzanp, pou w fèmen yon kay, sa yo rele kitchenette lan, nou konn sa yo rele yon kitchenette. Yon kitchenette se yon kay, nou kapab di ki genyen, ann di yo pa rele l kay vrèman, se yon kote, ann di yon kay nan langaj kreyòl la pou pa konprann sa yon lòt bagay m ap di. Donk, an kreyòl yo rele l kitchenette, ki vle di yon kote ki gen yon chanm, yon chanm avèk twalèt, avèk kote pou kwizin, sa e kitchenette vle di ke li gen yon sèl chanm. Depi l gen yon sèl chanm, yo rele l isi kitchenette. Ok, kitchenette. Sa vle di se yon sèl chanm. Konbyen ou peye l? Nòmalman, kitchenette lan, ou kapab peye l kòmanse de 400, 500, 600, tou depan de bote kay la. Tou depan de bote l. Ou konprann? E answit, sa pral depan. Si zòn li ye a, gen yon bagay yo rele enchente isi. Sa enchente an. Enchente an se yon kote ki pran dlo. Ok? Si kote a pran dlo, lè sa ou kapab peye kay la pi ba pri toujou. Konprann? Ou kapab peye l pi ba pri pa rapò avèk kote a. Nou konnen gen moun ki vin travay isi, ki vin travay, ki vin fè kòb, yo pa prèske anfèmen gwo kay chè. Tankou gen gwo kay chè tou. Tankou w ap pran HLM yo, nan HLM yo, monchè, e pou w anfèmen yon chanm kay oubyen de chanm kay la, kòb w ap prèske rive 1000, 1000, 1000. Imajine w, konbyen w ap peye, ou pral peye yon kay, pou al fèmen yon kay pou 1000 riyal. Donk, lè w anfèmen yon kay, menm lè ou anfèmen yon kitchenette oubyen, gen kay de chanm tou, fò m pa bliye tou, gen kay de chanm tou ki pou 600. Konsa tou, ou ka rive jwenn yon kay de chanm, jiska twa chanm pou 600 tou. Fò m di w sa tou, paske si m pa di w sa yo, ou pral konnen, men m vle pale w de bote. Pa egzanp, isi gen yon bagay yo rele kay an bwa, e sa ki pi ba pri. Kay an bwa. Kay an bwa, l fèt an bwa nèt. Ata menm tè a fèt an bwa, plafon an fèt an bwa. Lè sa mwen, m rayi kay sa, rezon ki fè m rayi kay sa, yo ba pri se vre, men, pa egzanp, yon kay konsa, menm lè l te twa chanm, ou ka peye l 400 riyal, depi l fèt an bwa. Men, m pa janm ret nan kay sa yo. Poutèt kisa? Paske yo, lè w wè bwa, sitou kay sa yo, jeneralman yo gen anpil tan, bwa yo pouri, yo fè ti bèt. Ou konprann? Gen de moun ki ret nan kay sa yo, jisteman pou yo fè ekonomi, sa ki bezwen al Miami, sa ki bezwen voye kòb regle bagay ann Ayiti, yo pa ka fèmen yon gwo kay, yo chèche yon kay an bwa. Tou depan de vil kote w ye a. Ou menm k ap pale, ou menm ki lòt, kèlkeswa kote w ye a, tou depan de kote w ye nan Brezil la. Pa egzanp, gen, mwen, m pase, m gentan pase plizyè kote nan Brezil. Sa m ba w a se yon rezime de Rio Grande, de, alò, m p ap site non paske moun k ap swiv ann Ayiti, si m di non yo p ap ka konprann. Men m ap di yo kanmenm, paske fò w abitye avèk yo, si ou menm w ap vin Brezil. M viv Rio Grande do Sul deja. Men kounye a m ap viv Santa Catarina. Ok? Bon, nan Santa Catarina, donk, m gentan pase de vil. Nan Rio Grande do Sul la, m te viv nan yon sèl vil. Nan chak estado yo, se yon estado, ok? Chak gen vil pa yo. Yo fonksyone fason pa yo. Yo gen kilti, ann di yo gen kilti diferan, yo gen trè diferan. Donk, ou konnen, Brezil toujou egal, gen pwen komen, men ou konnen, chak kote yo, menm yon lè w pran moun Okap, pa pale menm jan avèk moun Pòtoprens, pa pale menm jan ak moun Kwadèboukè, eksetera. Donk, ou kapab konprann lè m ap pale de trè diferan. Donk, m p ap bliye sijè nou ki se kay. Konbyen kay peye nan Brezil? Ebyen, tou depan de ou menm k ap chèche kay la. Kay la gen de zòn li ye, ou pa ka, li oblije chè. E menm jan si w pran Fermat, Laboul, Péguy-Ville, zòn sa yo, ou konnen zòn sa yo chè nan Ayiti. Ou pa ka al fèmen yon kay Site Solèy, epi ou konnen ou pral fèmen Péguy-Ville menm pri a, non. Sa vle di gen de zòn ou antre, zòn sa se zòn zuzu li ye, se zòn, dayè gen de zòn ki vrèman chè. Depi kay nan zòn nan sèlman, yo pa, kay yo chè, ou konprann? Kay yo chè. Donk ou menm, jeneralman, nou menm Ayisyen, nou toujou anfèmen kay ki nan entèval 600 riyal, 700 jiska 800. Li ra difisil pou yon Ayisyen anfèmen yon kay 900, 1000 riyal isi. Li ralman difisil, sof moun ki ap fè kòb de lòt fason. Sa vle di, lè m di lòt fason an, sa vle di k ap antre plis kòb. Sa vle di moun nan gen biznis, gen lòt bagay k ap antre kòb. Sa vle di pou le mwa moun nan ka antre 2000, 3, 4000 dola ameriken. Donk, oubyen 5000, 6000, 10 000 tou ameriken. Kenpòt kantite l ap antre a, e gen menm konnen fè kòb pou karanba, jan blan di an, nan nèt lan. Donk, lè sa, nèg la li menm, li gen dwa chwazi bay fè tèt li plezi, chwazi yon bèl ti kote de liks, konprann, epi l anfèmen. Men ou menm, tankou kote m rete a, kay wè m konn fè videyo an. Donk, se yon kay m anfèmen 500 riyal. 500 riyal, donk m anfèmen li, men entènèt la pa ladann, m peye entènèt apa, e kouran an, m peye kouran apa, konprann? Donk, se yon kay m peye 500 riyal. Li gen 2 chanm ladann, donk li gen kote sa yo rele lavandeli, kote pou lave, e yon kwizin, epi li gen banyelo. E banyelo a vle di konfò modèn, ok? M peye l 500. Li pa lèd, e li pa twò bèl tou. M p ap konpare l avèk youn, men se yon apatman li ye, yon apatman anlè li. Se anlè li. Bon, si se anba l te ye, li t ap pi ba pri toujou. Jeneralman, gen diferans ant lè w fèmen kay la anlè e lè w anfèmen l anba. Ok? Donk, Brezil, kay, ou kapab peye kay e tout pri. Tou depan de, lè m di tout pri a, mezanmi, 100 riyal pa ladann, 150 pa ladann. Bon, menm 150 la tou kapab, paske m sonje m te rete yon kote, te gen yon ti chanm, men ti chanm sa e kote yo fè pou fè kwafè, pou moun k ap fè biznis. Ebyen, gen nèg ki selibatè ki anfèmen. Lè sa, mèt te mete li pou yo anfèmen. Yo anfèmen li, epi yo mete li nan, li ret ladann. M gen yon nèg mwen ki fè kòb, ki fè anpil kòb. L ap travay, imajine w l ap travay lannwit, misye t ap travay nan apremidi, l ap antre yon bann kòb, l ap peye sèlman 150 riyal. Nèg sa gen pouvwa pou fè ekonomi. Men lè m al, misye pa gen kote pou mete pou l vire menm. Imajine w pou yon ti chanm pou nèg la pa gen kote pou l vire. Kabann, gadawòb, e kwizin nan yon sèl ti chanm lan. Donk sa, ou konnen, lè nèg yo vin ann Ayiti, se pa tou depan de ou. Men mwen menm, m pa janm fè sa. Men lè m te pou kont mwen, lè sa madanm m pa t ko vini, m pa janm chwazi sa yo. Paske m toujou bay fè tèt mwen plezi. M pa pral fèmen yon kay, yon gwo kay. Men m toujou met tèt mwen sa. Si m soti travay, m deja sot travay, fatige, lè m vin, lè m antre yon kote pou m dòmi, fò m ka dòmi anpè. Wi, fò m dòmi anpè. Se istwa m nan kay isi. E m toujou ap di madanm mwen sa. Bondye fè m gras. E sèl yon kote m te pase, m te dòmi nan yon kay, kay sa ki te terib. Se yon kay m te anfèmen avèk yon kouzen m. E lè m te fèk vin rive Santa Catarina, m te anfèmen avèk li. M te jwenn li ladann, medam nan di. M peye l avèk li, m pran yon chanm, li pran yon chanm. Men, bagay terib. M pa menm esplike. E, men m pa t rete anpil tou. Apèn m te fè 3 mwa, se m t ap redi m wè si l te ka sòti. M te ka sòti avè l, men m wè li enposib. M te sòti avè l, epi m sòti pou kont mwen. San m t al anfèmen yon lòt kay, toujou nan menm zòn nan, men, pou m te ka kite kay sa. M pa byen esplike. Men gen kay isi ki terib tou. Men, you know, si w bezwen bagay piyay, w ap jwenn li, men, men piyay la tou, gen pwoblèm ladann. E sa fè, swa ou fèmen yon kay nan entèval pou peye li. Epi kay m ap di w la, e 600 riyal li te peye l. 600 riyal. Men mèt li pa fè reparasyon ladann. Gen moun ki salòp. E ou k ap fèmen kay la pou gade kay la. Ou gen fèmen, m pral pran egzanp avè w pou w ka konprann, pou m ka klotire afè kay la avèk ou, paske m p ap fè videyo a twò long. Ou gen dwa, ou m peye yon kay 600 riyal, epi kay mwen an byen lèd, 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 ou mwen peye yon 600 riyal, epi w la bèl, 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 bèl. Sa vle di se ou pou konnen, se ou pou fè chwa nan de ki zòn, de ki tip de kay, e ki sa, ki tip de kay ou pou chwazi, w ap chwazi kay la, w al nan chanm yo, ou gade chanm yo, etsetera. Ou konprann? E konsa. Donk, se te yon plezi. M panse, gen anpil bagay pou m ta di de kay. M fè videyo a konsa, m panse w ap konprann sa e lè w vin nan peyi an, w ap gen yon ide. W ap gen yon ide ke men kòman kay an fèmen. Tou depan. Ou konprann? M di w tou depan, paske gen kay ou ka anfèmen byen chè. M ba w tout entèval yo, e m konprann sa kapab ede w toujou. Si n ta gen yon lòt videyo n ap fè, n ap fè l apre, oke? M swete ke videyo sa te ede w. Dakò? Pa bliye abòne avèk chanèl la, pataje videyo nou yo pou nou kab toujou jwenn lòt ti videyo konsa. Tá bom? Tchau, a la prochèn nan yon lòt videyo.